Hey guys! Jodi a, m ta renmen fè yon ti pale avèk nou de kowonaviris k ap ravaje Lachin. M pa yon doktè. Enfòmasyon m pran sou kowonaviris, se sa m konnen sou Twitter, se sa m li sou YouTube, se sa m gade sou lòt website ki ap bay enfòmasyon yo. So, se pa edike m ap vin edike w sou kowonaviris. Sa fè 2008, m pral Lachin depi 2008, sa vle di 12 an, omwen 2 fwa pa ane. Dènye 4 an sa yo, mwen mennen plizyè jèn antreprenè ayisyen Lachin e ane sa m te twò kontan, nou te gentan gen 18 moun ki enskri sou lis nou pou nou mennen yo Lachin e te limit mwen se te 25 e m te di sa, se dènye vwayaj m ap fè m ap mennen moun nòmal tankou jèn antreprenè ale paske mwen lanse Master Degree MBA Program an Entrepreneurship Azur College isit Ozetazini e Azur University an Ayiti e lane pwochèn si Dye ve n ap kapab e se etidyan sa yo m ap mennen, m pa pral avèk nòmal moun san se pa yon etidyan nan Azur College oubyen Azur University. Sepandan, akoz de kowonaviris, Lachin oblije cancel Canton Fair ane sa a. So, piske Lachin cancel Canton Fair, pa gen Canton Fair ankò. Ameriken mete entèdiksyon de depa pou avyon pa kite isit al Lachin. So, pa gen avyon ankò pou n ale. So, pa konsekan, li bokou plis pwobab, e pa bokou plis pwobab, definitivman, n ap cancel vwayaj la ane sa a. Of course, eskize m ou menm fanatik mwen yo ki ta pral avèk mwen ki tande li, nou dayè ou gentan konnen deja nou voye request pou ou pou n konnen ki pwochen move ke n ap fè. China se nouvo sous ki pwodui bagay pou prèske le mond. Mwen kwè si gen 75 pousan le mond ki met sandal plastik w ap gade anba li, w ap wè made in China. 100 pousan nan nou ki gen yon iPhone nan men nou w ap gade pou wè w ap wè made in China, design in California. 35 pousan de bagay la Chine pwodui ateri Ozetazini. Li fè m tris lè m gade anba post mwen yo, gade yon bann vakabon pòv mantal. Johnson ou pral la Chine ane sa? Hihihihi Johnson, genlè m ap resi ale hihihihi. Ou te pòv deja, ou pa t ka menm enskri menm. So pou ki rezon se kounyè la w ap vin pran plezi ap pale fatra a? Sa m ta renmen wè jèn Ayisyen ke w kòmanse fè, se kòmanse pozisyone tèt ou. Si Lachin pase yon lòt mwa ankò li pa pwodui, ebyen anpil peyi, enkli peyi sa kote m ye la Ozetazini pral nan resesyon. Ou pral kòmanse genyen yon bann fè ki pou konstwi ki pa ka vini ankò. Ou pral kòmanse gen yon bann moun k ap vann rad, yon iPhone ki pa ka vini ankò. Ban m ban nou yon ti sekrè. Kèlke 5 an de sla gen yon chanjman k fèt. Lontan, moun k ap achte pèpè pou al vann ann Ayiti, prèske 40 pousan nan pèpè sa yo, se te nan yon warehouse papa m te genyen nan Nòdwès Setyèm Avni, 71èm Street yo te konn fè ba l pèpè sa yo. Kounye la, kèlke 5 an de sla, yo chèf, moun k ap achte pèpè yo chèf de achte pèpè Ozetazini a achte pèpè Lachin. Prèske 80 pousan de pèpè w ap jwenn kounye la ann Ayiti, se Lachin li soti. Humm jèn ayisyen olye ke nap hihihihihi sou Facebook kowonaviris hihihihihi ou kwèl pa ta bon pou nap panse ke bann moun sa yo ki an karantèn kounya la Chine yo. Ki pral pa deside met rad sa yo ankò, ki pral deside fè kado rad sa yo avèk ekivalan Salvation Army oubyen ekivalan thrift store Lachin. Kote rad sa yo pral vin ateri 1 an, 2 zan aprè jodi a? Ou kwè se pa Ayiti? Ou kwè maladi sa ou pran avèk kontak moun nan, lè n kòmanse mete rad pèpè sa yo sou nou yo? Ou kwè kowona pa t ap rantre an Ayiti, nou tout ap selebre yon avyon gen kèlke chinwa. Nou pa kite rantre. Men e bann bal pèpè sa yo k ap sot Lachin yo, Leta ayisyen? Ann kòmanse panse lon tèm. Ou ka rete ou kòmanse gade ou wè ko. E si kowonaviris ap atake nou an Ayiti, fyèl nou ap pete. Jèn ayisyen, olye w ap hi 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 hi, Johnson m pral Lachin avè w. Ou kwè w pa ta kòmanse ap poze kesyon, kote chemizèt ou achte nan mache milyon yo soti, nan mache Ipolit yo oubyen nan mache Kwadèboukè yo soti? Kote kilòt yo soti jèn fanm? Kote valiz pou timoun nou yo soti? Kote telefòn ede m peze nou yo soti? Nou ou kwè nou pa ta poze kesyon sa yo? Kote jwèt pou mwa desanm nou yo soti? Pou nou kòmanse reyalize ke lè Lachin fèmen pou yon mwa, 2 mwa, anvan l redemare ankò, l ap pran yon lòt mwa, mwa edmi pou l redemare ankò. Ki pri ou pral peye pou yon kilòt kounye a ak machann ki te gentan genyen l deja a? Ki pri ou pral peye a yon valiz lekòl? Ki pri ou pral peye avèk yon jwèt pou timoun ou jwe? Ki pri ou pral peye pou yon bisiklèt? Ki pri ou pral peye pou yon motosiklèt ann Ayiti kote tout moto sa yo se Lachin yo soti yo piti? Ki pyès motosiklèt ou pral itilize? Ki pyès machin ou pral itilize? Bann machin chino, chino m wè k gen ann Ayiti yo. Ou menm ki Chili k gon ti machin chino, ki pyès ou pral mete pou li? Nou janm panse avèk traka ki ka sou do lemond avèk Lachin ki eta sa a? Kòm nou tout konn priye, m ta ankouraje nou priye pou Lachin. Kòm si nou gen yon leta vre ki te bare èpòt nan avyon, moun chinwa nan èpòt pou pa rantre nan avyon ki an Ayiti, m ta renmen ke nou kòmanse gade tout bagay ke n ap konsome yo, sitou bagay izaje k ap sot Lachin ki rantre an Ayiti yo, kijan n ka kòmanse fè pou bagay sa yo pa rantre omwen nan yon premye tan, oubyen si y ap rantre ke gen yon enspeksyon sere ki fèt sou yo. Lachin nan pwoblèm. Men Lachin kounye la se pratikman grenye mondyal. So m ankouraje nou, jèn ayisyen, ann sispann jwe because black people, nou nwa, nou renmen easy and fun. Tout bagay serye, nou fout konvèti yo an yon bagay jwèt pou nou kapab absòbe l, paske se lè sèlman nou mete l an jwèt nou ka absòbe l. E m garanti w, trè peu de bagay nan vi a akonpli nan griyen dan. Yo akonpli nan reyinyon. Non, yo akonpli nan planifikasyon. Yo akonpli nan desizyon serye. Yo akonpli lè ou menm ou pran lavi o serye e ou gade sou kote w la pou w wè kijan, kijan ou kapab chèf ligne supply chain ou an. Gen anpil nan nou kounye a ki dwe kòmanse gade India. Anpil nan nou kounye a dwe gade Kore. Anpil nan nou dwe gade Sendomeng. Anpil nan nou dwe retounen ba yon lòt kout je avèk Etazini. Anpil nan nou dwe gade peyi afriken yo ki kòmanse ap pwodui anpil tankou Gana, tankou Senegal, tankou Rwanda. Nou dwe kòmanse gade peyi sa yo tou kòm yon supply chain pou nou kapab pa depan de Lachin otan de konsa. Kite fini pou m di w, China ap rezoud pwoblèm sa a. Ou menm k ap griyen dan w lan, w ap toujou rete depandan de Lachin. Ane dènyè se te Zika nan Miami. Tout moun ap di Zika ap touye nou. Avan sa se te kolera an Ayiti. Tout moun ap di oh kolera ap touye lemonn. Toujou gen youn bagay, se te Ebola an Afrik. Oh Ebola ap touye tout moun. Li pa touye tout moun. An 2000 se te bug de l'an 2000. Ooh konpitè avyon pral sot tonbe. Nou, nou se lèzòm. Nou toujou jwenn solisyon a pwoblèm pou nou avanse kòz nou yo. Men moun ki gade dèyè pwoblèm sa la kounye a, se yo k toujou fè lajan e se yo k toujou viv yon bèl vi. Pa gade la a, gade la a. Kwè m si w vle. W ap renmen w te pran desizyon sa a. And kòm toujou, By the way, gon ti piti Kanada k te di Chinwa ban m lajan pou m mennen yo Lachin. Kounye a na konprann sa? Fè Chinwa vin touche lajan l lan l te pran nan men m nan. Enbesil ki nan radyo pirat Kanada a. Yeah, kouman rele radyo pirat li a? Ecoute FM nan. Ti enbesil sa. Di misye kounye a, lè Chinwa a vin mande m regleman. E nou menm ki t ap tande l ki kwè l la. Kounye a na konprann ke gen de bourik lè y ap pale sou entènèt se pou yo ka fè moun dèyè yo. Yeah, John, enbesil la. Di misye, fè voye chinwa ki te ban m lajan yo vin chèche l nan men m ankò. I love you guys. Mwah!